Kòman nou ye? Se zanmi nou Jacky News. Lèse m di nou byen. Mwen gen 7 a 8 apèl e m gen yon kantite mesaj sou telefòn mwen. Se jèn fi k ap kriye. Sa k pase yo? Yo te lèse Brezil, Chili ak mari yo. Genyen mesye yo te gwòs depi Brezil, gen yo te gwòs depi Chili, e genyen tou se depi Meksik yo gwòs yo. Gen anpil nèg ki te bezwen gwòs la, paske yo konnen gwòs la te yon avantaj pou yo kapab rive nan tè beni, jan ke yo rele l la. Ebyen, depi lè yo rive isit, Se move jan y ap bay ti medam yo. Yo p ap dòmi menm kote avèk yo. Yo lage yo nan yon chanm kay. Gen anpil jèn fi ki nan gwo pwoblèm. Y ap kriye. Menm kòb gen nan mesye yo k pa pase nan kay la pou yo bay pou timoun yo manje. Kisa k rive? Depi yo rive isit, menm jan gen fanm ki konn fè l, e pa sèl gason non k fè l, gen fanm ki konn fè l tou. Men, mwen jwenn plis fanm ap plenyen la, mwen jwenn plis jèn fi ap kriye la, ke yo vini ansent, oubyen yo vini ak yon ti bebe nan men yo, e mari yo menm di yo chache wout yo, y ap chache wout pa yo. Men moun sa yo ki ap kriye, yo pa gen mwayen nan men yo, e kay rive pou yo peye yo pa kapab. Konsèy mwen pou nou mesye, m konnen nou k ap chache yon bagay k ap bon pou nou. M konnen nou k ap chache yon bagay k ap bon pou nou. A wi, e m vini, m jwenn yon ti granmoun m ap marye, ti granmoun nan di l ap ban m rezidans, ti granmoun nan di l ap sesi, l ap sela. Ok, nou ka pral chache avantaj sa yo. Men sonje, nou te pran wout la ak madanm nou, nou te pran wout la ak pitit nou. Si fi a pa fè bouzen sou nou, si fi a pa fè nou yon bagay ki mal, men lè nou pran nou lage l nan yon kay, li gen timoun nan men l, li ansent, e nou menm nou lage kò nou nan al dòmi kay granmoun, e mesye sa fè tris. Ann panse, ann sonje kote nou sòti a moun sa yo. Pitit ou jodi a, pitit la se pitit ou li ye deja, kèlkeswa jan sa ye, Panse a timoun yo mesye. Kèlkeswa jan sa ye, jere moun nan. Paske lè w fèk rive nan yon peyi, ou pa gen manman, ou pa gen papa, ou pa gen yon bon matant pou ki sipòte w. Ok! He, bagay yo p ap fasil pou ou non. Bagay yo vrèman difisil nan men w wi. Mesye tanpri, e jèn gason k ap swiv mwen yo. Ou menm ki nan Florida, ou menm m pa konnen. E m konnen gen anpil nan nou k ap swiv mwen. M konnen gen anpil nan nou ki kite kay madanm nou, ki kite dam nan ak timoun nan nan kay la. E n al chache yon lòt moun pou nou kapab jwenn yon avantaj. M konnen k ap bon pou nou. Men, sonje moun sa a ki te travay ansanm avè nou kote yo te travay la pou nou rive la jodi a. M espere ke nou konprann, m espere nou pran konsyans epi pou nou kapab retounen lakay nou mesye. Medam yo pa ka soufri ankò. M renmen nou anpil.